Nan Pòtoprens kou nan pwovens, gwoup mizisyen sa yo egziste, yo rele bann a pye yo. Yon bann a pye se yon fanfa ki konpoze ak enstriman kuiv yo, tankou piston, twonbòn, twonpèt, epi eligon. Aprè, gen yon bann pèkisyon ki akonpanye yo, tankou tanbou, senbal, snare, tchatcha, gong, ak yon bann lòt ankò. Daprè ougan Sanba L, bann a pye yo sòti lwen nan orijin Tayino yo nan peyi a. Moun ki te avèk Rèn Anakawona yo pou yo soti Leyogàn, pou yo ale Mòn Sen Nikola, kay Kawonabo. Lè sa a, yo te oblije mare yon seri de asyèt nan lestomak yo. Y ap frape li, konnen soti Leyogàn pou al nan Nò, se pa de kouri li ye. E se la a yo, rara pran nesans. E jodi a, rara sa k pran nesans la, jenès anndan peyi a vin modènize li, li vin sòti bann a pye yo, men se toujou rara a ke yo modènize, e rara a pran nesans depi nan otoktòn yo, depi nan rèn Anakawona nan lakou Leyogàn. Yon bon valè sòti nan katye popilè yo, epi se moun pa ki ede pifò sòti nan lari. Rara modèn sa a, se youn nan aktivite ki gen nan kanaval nasyonal la ki pi popilè. Yo fè tout vil la, ateri Channmas, epi aprè sa tounen nan meri vil la. Sa vle di li pase tout, li pase devan Rèk Teyat, li pase devan Otèl Robson, li pase tout bò Sen Jera, li pase nan wout Dèdal, li vin desann nan premye avni wout Dal la pou l antre nan boulva Jean Jacques Dessalines, pou l vin tonbe nan meri. Donk sa se rabòday bann a pye. Petwo, rabòday, mayi ak lòt ankò, se rit ke gwoup sa yo jwe, yo soti dirèkteman nan vodou a. Rara a, li vin sou rit petwo. E petwo a pran nesans 14 out 1791 nan seremoni Bwa Kayiman an. Ebyen, avan rara a sòti, pou l anonse dye dife a, li limen dife a pou tout sa k pa bon pou l boule yo, pou l pirifye tèt li. Pou l pèmèt pou tout sa yo ta mete sou wout pou li, si malfèktè ta mete poud, moun ta mete yon bagay pou bann nan pa mache chofe, li mete dife a pou l ka elimine yo, men dife a tou pral ba li chalè tou pou lè l pran lari a pou bann nan pi chofe. Bann a pye yo makonnen ak kilti peyi a jis rive nan mwèl li, menm si kèk fwa dirijan nou yo sèvi ak yo pou montre fòs popilè yo.